Luis Abinader kanpe avèk pwòp bouch li, li di, vrèman vre nou fè kanal la, men nou p ap jwenn dlo. Ebyen, gen yon enjenyè ayisyen ki vin kanpe nan figi Luis Abinader, li di, ey, ou fè manti. Li di, se radòt. Depi kanal la fèt, fò gen dlo. Se pa bay manti m ap ban nou la. M pral montre nou videyo a, men videyo a la a, n ap wè l avèk de grenn zye nou. Misye kanpe nan figi Luis Abinader, li di se manti. Depi kanal nou an fèt, fò l gen dlo kanmenm. Misye di l gen tout materyèl nan men l. E si Abinader ranse plis ke jan l ap ranse la a, l ap fè menm 10 ou 30 kanal ankò. Si Abinader ap ranse. Se Ayisyen gen kran wi mesye. Ayisyen gen kran, Ayisyen gen fòs li menm pou l lite. Ayisyen pa konn pè moun. Ou mèt wè l pa gen anyen nan men l, li pa pè moun nan. Jan w vini l ap resevwa w. Misye kanpe nan figi Luis Abinader, li pa gen sekirite dèyè l, li pa gen pèsonn dèyè l. Luis Abinader plen sekirite, plen zam nan men, misye antre nan figi Luis Abinader, li pale li menm. Pou l wè sa la gen. Ayisyen gen kran. Lè nou wè Ayisyen ap trennen konsa pou nou konnen yo pa kapab. Ayisyen gen kran. Li pale a towo a. Misye kwaze de ti bwa l ap koute. Men videyo a la a, m pral prezante w li. W a wè avèk grenn zye w, w a tande avèk zorey w. Men videyo a. N ap trete l! N ap trete l! N ap trete l! Nou mèt al gade! N ap trete l! Nou konn sa n ap fè a! Ke semèn k ap vini an, n ap pral kòmanse fyè de tèt kanal la. Nou pa la pou n ba pèsonn repons, men nou la pou nou kopere, pou n travay ansanm, an ekip pou n mete peyi a deyò. Paske soti n soti la, mwen gon ekip katografik e topografik nou voye Kapoti pou y al fè yon etid. Aprè etid la, m ap konnen sa k soti ladan. Mwen menm enjenyè Claude, m pral ekri pwojè pou m kapab konekte menm dlo sa ankò pou nou kapab konstwi yon pelig nimewo 2 nan Nòdès. E menm dlo sa, menm sa Jovenel te gen kòm pwojè a, si yo vle n ap fini l paske nou fè idwolik, nou fè idwoloji, nou konn sa n ap fè a. E nan jou k ap vini yo la, nou pral jwenn anpil enjenyè sou teren an k ap soti nan toule 10 depatman peyi a. Gen nan yo nou prepare deja k al fè mastè. Yo tout y ap vini la pou yo vin ba l sipò yo paske m te envesti nan edikasyon yo. E nou kòmanse wè repons yo. Pou nou, pou popilasyon an plis konprann. Nou konnen m pa te la okòmansman. Men fay yo gentan fèt. Men sa pa vle di ke yo enposib. Pa gen anyen ki enposib. Paske nou gen sa. Enjenyè a gen sa. Enjenyè a gen sa, nou tout ap reflechi ansanm. Men piske n ap reflechi dan lekip, se pa sèl mwen kòm enjenyè. M gen enjenyè la, m gen enjenyè la avè m. Ebyen, n ap rezoud li. E m deja ap moutre w kòman m ap kòmanse rezoud li. Tèt kanal w ap pale m de li an, se kote dlo a ap sòti a egzakteman tankou m te ka di kote l pran nesans lan. Se vre ke l pran nesans la, men m ap di èske se yon movèz kalkil de presedant yo ki pèmèt ke yo pa t fè yon kote pou dlo a te fon poze avan. Mwen menm se sa m vin fè. Otomatikman dlo a poze, se tankou se yon moun ki fou, l anvi rache. Dlo se matyè ki pi lou nan mond lan. Ebyen kounye a si w pa tanpere l pou w ba l yon piki, dega ka fèt. Ebyen mwen menm se piki a m bay la popilasyon an, fè nou konfyans n ap avanse. Se solisyon n vin rezoud. Mwen ban nou semèn nan, depi komite a, m konnen Widline an pral tande m, pastè a pral tande m, doktè a pral tande m, e yo sot fè m ba yo yon devi apwoksimativ. Depi yo ban m tout sa yo m mande a, gade, ou wè semèn lendi an, a vandredi, m ap fini sa. W ap fini kisa? Tèt kanal la? Wi, m ap fini l. Sa m di ki rele rezèvwa. Men se tankou se yon kaptaj li ye. Èske n ansanm avè m? Se tankou se yon kaptaj ki premye kenbe dlo a. Paske gen moun ki pral gen tandans dòmi, benyen la. Men si y ap benyen, dlo sa vini avèk tout britalite l, avèk tout fòt presyon l. M pa trete l la, l ap tou. Se sa m vin fè, mesye. Se sa m vin fè, se sa m vin rezoud. Si nou vle nou mèt chèche tout pwoblèm ki gen nan kanal la, m ap ban nou solisyon tout la. Men ekip la. Kote nou? Men enjenyè k avè m yo. Nou pa anpil, n ap rezoud yo. Poze m kesyon. Miza pa de kote ou detekte pwoblèm sa la, ou pa wè gen lòt kote nan kanal la la ki gen ti pwoblèm? Trè byen. N ap rezoud pwoblèm nimewo 1 yo. Egzanp, ale de 200 mèt de kote m ye a, n ap wè m ap rezoud yon dalo. Pandan m ap rezoud dalo a, frè m, i gon chit dlo k ap soti anba, k ap moute. Men pandan l ap moute a, mwen m ap trete l. M ap trete l! M ap trete l! M ap trete l! Nou mèt al gade, n ap trete l, nou konn sa n ap fè a. Alò nou di ke nou mande komite a materyèl, ki materyèl nou mande pou nou kapab rezoud sa? N ap bezwen tout tip de materyo. N ap bezwen materyo, n ap bezwen materyèl. Pa egzanp, fi m ap vin ansanm avè l la, m ap bezwen fi pous. M ap bezwen 5 uityèm. M ap bezwen tout dyamèt yo. Ou konprann? M ap bezwen tout dyamèt yo pou ke m fè travay la jan m vle l lan. E m gen yon ekip fòmand ki solid. Yo ka travay. Men fò ke yo gen yon antèt pou yo travay. M pran sa kòm garanti. Se pa gwosè. Se pa fizik. Se nou tout k pral mete tèt nou ansanm pou nou rezoud pwoblèm nan. Mwen gentan genyen 2, jodi a ban m twazyèm jou la. Nan twazyèm jou a, nou mèt fè yon ti kalkil, yon ti vire, oubyen yon ti resansman. N ap gentan tande sa k fèt nan 3 jou a. E nou fenk kòmanse ba l sèvis pou peyi a. Mwen menm m pa prale Chili. E m pa dakò enjenyè al Chili. Enjenyè Senò pa pral Chili. Ou konn kisa? Sa nou gen nan tèt nou. N ap ba l popilasyon an sèvis. Se pou rezon sa m ap tou di w sa an pasan. Mwen se yon dwayen a linivèsite ki rele RATCH, Référence Académie des Techniciens en Génie Civil. Kisa nou fè? Nou prepare jèn fanm ak jèn gason pou yo kapab byen konnen sa ki rele konstriksyon. N ap prepare moun sa yo an 5 semès. Nou pa pran kòb nan men yo non, se don nou vin fè. Sa k fè m pa pral Chili. M pa wè ki dominiken k ap vin fè rizib la, bon m pa plonmen non yo. Ou wè m ban sa kòm garanti. Ou wè nou menm jounalis yo, nou nan menm sitiyasyon avè m. Nou se pitit sòèt menm jan avè m. Depi tout egzijans mwen fè, yo ban m yo. M di ke nan 1 an, ou wè sa ki rele patat, tomat, paske sa yo fèt chak 3 mwa, gade, se pou mache nasyonal la bouke avè l. I gen yon bagay ke nou pa janm pale de li. Alò m padone nou. Sa se pa yon sistèm dirigasyon. Sa se tankou m te kapab di, yon kondwit k al chèche yon bagay. Oubyen m di m gen 100 goud Pòtoprens, men m grangou, m al chèche 100 goud an m. Sa m te ka di s on chemen. Sistèm irigasyon an pral kòmanse lè nou rive nan aval la. Men lè n pale de aval lan, se egzakteman kote nan pral kòmanse afè disparisyon oubyen epapiyaj dlo. Pou nou ka dispatchin dlo a, pou nou kòmanse sistèm dirigasyon an. Sa vle di e pa nenpòt enjenyè k ka la tou, paske m se yon pwofesè k fè m ap di sa yo. Kisa m di? Pozon ke nou rive nan yon pasrèl pi wo, kote ki gen jaden. Kounye a fò ke nou kapab kreye yon kondwit ki pwòp pou chan sa. Èske n tande sa m di la? Sa vle di fò ke nou menm antanke teknisyen, nou toujou akonpanye popilasyon an pou travay m ap fè a pa an ven, pou yo ban m manje, pou m manje, pou m pa al Chili, pou m pa anvi ale la. Èske n konprann sa m di a? Ou bay garanti, ou bay garanti travay ke ou kòmanse fè la a ap pote fwi pou popilasyon an? E semèn lendi w ap wè l sa. Semèn lendi. M pwomèt nou. Alò nou pral kite w travay enjenyè piske nou konnen li bonè fòk nou travay. E raple nou non w epi si se yon asosyasyon. Se Claude Louis, telefòn mwen se 35 17 45 43 m gon sèl nimewo. Men m pa dakò moun konn non m pou travay lan. M pa dakò yo konnen non men m se Claude Louis.